N ap tiye l! Pa gen kaka non! N ap tiye Ariel! Pa gen kaka nan sa! Sa k Ariel la? N ap tiye! Ki bagay nou kite popilasyon ap fè? Gen mouvman k anonse. Men lè nou menm nou nan lari a, pandan jounen jodi a la, tout inè, dezè, twazè, katrè, senkè, sizè n ap nan lari a. Paske gen ekip bagay k ap planifye la. Pa panse sa w wè la ou di non. Paske mouvman nou te di pèp la n ap nan lari nan dimanch, e nou atè a, gen bagay k ap planifye, gen rankont k ap fè nou. Men apati de senkè, sizè, w ap wè se modòd k ap bay. Modòd yo ap bay sou tout lè fòm. Revandikasyon, kisa l ye ankò? Revandikasyon tout moun konnen, nèg sal ki rele Ariel Henry a, ke pèp la di l pa kapab avè l, kriminèl nèg sal sa, voryen sa, enkonpetan sa, ke pèp la di l pa kapab ale. Ariel pa t gon manda, Ariel pa t eli, yon kò gwoup, kò gang ki mete yon vòlè parèy li jodi a, ki fini yon pèp, ki fini yon sosyete, epi jodi a pèp la pa kapab. Kèlkeswa jan yo vle l la n ap fè l menm jan. Si se san pou koule, san ap koule. Pa gen bagay jwèt. E gade, jodi a wè, wè sa k ap fèt la, wè ki bagay k ap pwochte la, pa al gade ou di sa n te panse e pa sa. Ou wè sa? M desann menm e m te di m ap atè a, e nou atè a. Nou atè a, e nou vin moutre popilasyon, yo menm, ou konn sa k pase, pa plenyen sa k ap rive w lakay ou, pa plenyen ensekirite k ap rive lakay ou a. Ou konn sa k pase? Yo tou, e se ap toujou jwenn de seri moun ki negosye sou tèt yo, yo toujou di yo pa pran responsablite yo, mwen menm m pa pran responsablite m. E m moutre yo m atè a. Gen negosyasyon k fèt? Non, pa de pèp la. Si yo pa pran responsablite yo, pa ranmase l. An fèt, gade yo. Men nou menm, avangadis yo nèg k ap goumen, nou ranmase l. E n ap goumen. E n ap goumen. E ou pral wè apati de apremidi 7 è, 6 è, w ap wè se yon lòt bagay k ap gen nan lari a. Se yon lòt bagay k ap gen nan lari a. Apati de 5, 6 è, w ap wè se yon lòt bagay. E sa fè nou di tout moun, apati de 6 è, ret lakay ou. Paske lari a pral pran yon lòt fòm. E lari a pral pran yon lòt koulè apati de 6 è. Ou mèt wè sa k ap jwe, tout bagay planifye. Nou pa nan bagay jwèt. Bab pa vin fè jwèt. Bab gentan gen M4 e M50 li ki pase. Paske nou menm se sou zam nou n kwè. Paske nou pa pral vin nan ranse vin di pèp pran lari, vin radote. E sa w ap wè tout zòn zòn ap koupe. Pa nan bagay vin fè kaka, ap vin wè mwen menm bab pa ka nan manifestasyon ankò. Ou wè la m vin fè yon parèt la, aprè yon tan ou p ap wè m la. E m tout m di nèg grese zam yo, mete zam yo, met manchèt yo klè. E sa pou n fè a pou n fè l. Ay bagay m ap vin moute desann nan manifestasyon, bab pa ka fè sa ankò. Lè yon nèg nan lari a kòm gang, ou tire sou mwen, kòm yon polisye m ap tire sou ou tou. Ay bagay kaka. E fò jodi a fòk ka konnen se gang anndan lapolis la, se yon kò, e pa menm lapolis jodi a. Pa gen lapolis ankò a. Jodi a se yon kò atache k genyen. Pèp la lè l kanpe nan lari a, yo rann pèp la pa ka sòti. Ou ap gade nan tout geto se lajan k ap bay yè, bay bandi, bay nèg anndan, met nèg ame, gen atache k nan lari ak zam la. Men nou pa ka pè, mwen menm e sa fè m sòti, ke moutre pèp la pou l pran lari. Gen de moun ki sòti k ap pale nan non yo, ke m pran lari pou yo pran lari. Paske nou konn tout sa k ap regle. Depi yè la se e rankont k ap fèt. Se rann, mete atache nan lari a. Menm gen nan lari a ak machin lapolis ou wè la. E pa polisye k ladan yo. Se atache nèg ki abiye. Men nou konn tout bagay. Men yon sèl bagay nou di n pare pou yo. Paske bab pare pou yo ak tout ekip nou konnen n gen yo. E n pare pou yo. E kèlkeswa sa yo fè nan lari a, nou pral pran yo lakay yo, n ap pran fanmi yo tou. Pa gen bagay jwèt nan sa. Pa gen batay n ap jwe sou moun lòt faz. Paske jodi a se vyolans. M di pèp la se vyolans. Pa gen bagay jwe. Depi w wè nèg ap fout yon bagay nan lari a, e fout kèbèt li tou. E m di pèp la, kèlkeswa w nèg polisye, ou wè pote boure sou yon moun nan lari a, pote boure sou li tou. Pa gen bagay w ap rete rans. Yo fout ou yon bal, fout yo yon bal tou. E pandan w ap pran lari a, mache a zam ou nan pòch ou. Pa gen kaka ladan l. M50, M4. Yeah, yo ke! Pa gen anyen k kache nan peyi a. Pa gen anyen k ka kache. Pa gen anyen k ka kache. Jodi a pèp la, li nan yon faz de dezobeyisans sivil. Dezobeyisans sivil la sou tout fòm. E sou fòm vyolans li ye. A gang ki la Ariel Henry a, jodi a ki enpeche pèp la viv. A sa, nou pa pè yo. E n di yo, kote n sòti a n pa ka pè malandren. Nèg sal ki la Ariel Henry a, jodi a pa ka mete yon peyi l pran nan lotaj avèk de gwoup gang. Lafrans, Etazini, Kanada ki mete yon peyi nan yon eta povrete sal, fatra, ke n pa kapab ankò. Pa gen bagay jodi yon nèg ka kache sou di yon bèl zam. Pa gen nèg, paske fò n moutre nèg yo genyen ka zam yo fò n konnen gen de moun nan popilasyon ki genyen yo tou. E n pa ka pè yo. Fò pèp la kanpe sou le chan batay pou n delivre peyi a. E pa presyon w ap bay? M pa janm bay presyon. Si m te konn bay presyon m pa t ap vin desann atè a la. Ou wè m desann Kafou Ayopò. Ou wè malgre gen rankont k ap fèt, nèg gang anndan Idbo, Simo pou m desann di yo, bab dap le dimanch m desann la. M nan atè a. M pa ka pè malandren. On nèg ou panse w aksyonè vin fè fas avè m. Pa vin fè kaka w ap kanpe sou kote. Bay mwen menm la nan kapital la nèg Bèlè m fèt Bèlè. Pa pou an fason pouvwa a w ap. M pa an fason pouvwa, m an fason gang ki kenbe yon peyi an otaj. Pa gen pouvwa. Gang! Anfas milis! Jodi a pa gen lapolis, se milis ki la. Se de gang! Pa gen pouvwa la. Atache k la. Atache k la. E sa m di pèp la fò fou sou le plan jeneral ki pou sove peyi a. Bay bay kaka kounye a la ap moute desann. Se met zam nou deyò, nou fèmen peyi a avèk bon kout bal. Pa gen kaka ladann kounye a. Ou di w gen zam si dcpj. Nou pa di n gen zam, nou di pèp la gen zam li nan men l. Se pou l ame tèt li, pou l defann tèt li kèlkeswa kote l ye. Bay bay kaka. Depi yo ka fè l, y ap fè l. Men se vrèman, e pou y atann tout sa k ap vin sou yo, aranje yo. Tout sa yo ka fè, pa moute dèyè moto. Lè w fin tire sou pèp la, pa desann anndan geto a. Lè w fin tiye pèp la nan lari, pa al kache kote w. Tou rete kote ak ka Ariel. Men pa desann anndan geto a. Depi w desann anndan geto a. E m di pèp la, depi w nan lari, telefòn ou, se fikse l sou gang sa yo di polisye yo. Kèlkeswa remak li fè sou popilasyon an, tou fè foto l voye sou rezo sosyo a. Un point c'est tout. Pa gen kaka nan sa. Fè foto l voye sou rezo sosyo. Kote k ap maltrete yon moun nan manifestasyon, fè foto l voye sou rezo sosyo a. Bon mwen menm m pa pral antre sou kesyon Guy Philippe paske m pa pral deranje batay k ap fèt la la. Wè jodi a, kèlkeswa desizyon m al pran la, li pral an favè Ariel gang nan. Non. On moun jodi a ke kòm sitwayen, ou wè peyi a nan sitiyasyon difisil, ou ka reponn avèk Avèk sa ke w ka reponn, se reponn. Se sa, mwen m pa nan bagay kesyon. Kèlkeswa jan m ap fè divèsyon ba li ye. Li pral fè divèsyon ba yon lòt. Paske se sa. Paske m pa ka rive nan yon faz batay ke m gon dat ki presize, m pral pale de iks de tèl. On lè jodi a ke se lanmò w ka renmen tèt ou. Ou pot yon soutyen avèk popilasyon se vote l. Enprè se tou se sa nou menm. Poukisa Bab okside konsa? Okside paske jodi a peyi a ap soufri. Peyi a nan yon sitiyasyon atwòs. Malere a malerèz pa ka viv. Tout mache yo se gang ki pran l, gang deta. Jodi a pèp la di li pa kapab ankò. Jodi a pèp la bouke, fòk jodi a nou fon soulèvman pou nou sove peyi a. Paske san sa nou ye la, si n kite Ariel rete, nou mèt tou di, aranje nou pral tiye nou tout, grenn pa grenn. Ebyen sa fè nou menm jodi a nou pran reskonsablite nou anndan geto a, nou di pèp la, ou pa bezwen pè cheri gen tout bagay ki prepare. E sa fè nou di pèp la, apati de 6 è cheri, tout moun ret lakay ou, paske batay la pral fèt sou lòt fòm. Dans la mesure où PM nan pa deside kite tèt konbati a, kisa nou konte fè? N ap tiye l! Pa gen kaka non! N ap tiye Ariel! Pa gen kaka nan sa, sa k Ariel la? N ap tiye malpwòpte k Ariel la. Pa gen Ariel p ap ka, si l ka rete, Ariel pa ka rete. N ap tiye malpwòpte sal la. Sa misye, sa misye itil de peyi a? On nèg sanzave tankou Ariel mouri, kisa w ap pèdi? On nil ki pèdi la, kisa w ap pèdi? Yon sanzave konsa, e chen k dwe manje l. Ariel se chen k dwe manje l, kochon k dwe manje l nèg la. Ou menm pitit pèp la e chen k ap manje l nan lari, Ariel sipoze pase menm jan an tou. Men pa kaka nan sa. Ay mesaj vyolans wi. Klè! M di pèp la e vyolans. Vyolans jodi a pou jwenn sa w bezwen an. Paske nan sa w ye a, si w pral bere nèg ou kaka. Men si w pa mache pran Ariel. Klè l ye. Paske tout bagay preplanifye. Ou ale rezidans li. Tout bagay planifye. Tout bagay planifye. Apati de 6 è peyi fèmen. E sa nou voye. Alò nan deklarasyon sa yo, ki garanti ou gen ou gen ou ka ofri pèp la pou l kwè nan deklarasyon sa yo? Sa m ofri pèp la, m di pèp la responsablite l nan men l, desten l nan men l. Nou menm kòm avangadis k ap pot pawòl yo, nou pote yo. Men pou pèp la ranmase l kounye a la. Enben se tou se sa nou menm. Ou panse Guy Philippe gen ase materyèl nan men pou l fè yon revolisyon? Pòtoprens jounen jodi a tounen pò de krim. Chak kote w pase w wè yon kadav. Kilè n ap revòlte pèp ayisyen? Ebyen jounen jodi a batay la pa batay Moïse Jean Charles. Batay la pa batay Lavalas. Batay la pa batay Guy Philippe. Batay la se batay tout pèp ayisyen an. Paske jounen jodi a, se nou k ap tonbe anba bal maten midi swa. Jounen jodi a m vle nou konn sa. Pa gon moun anndan lame se k ap gade m kòm jounalis ki stab. Pa gon, pa gen pwopriyetè, pa gen lokatè. Paske jounen jodi a nou tout nan lari. Fò n konn sa mezanmi. Jounen jodi a kisa n ap tann? Dènye kout dlo pou te ranvèse vaz la, l tonbe nan vaz la deja. Kisa n ap tann? Ebyen se youn nan rezon. Chak nèg ki konnen yo te fè 1804, ebyen jodi a nou vle fè 2004, 2024. Paske gon grenn bagay m vle nou konnen, jounen jodi a pa gen divèsyon. Moun nou bezwen dechouke sou pouvwa, li pa lòt André Michel, Marjorie Michel, Rosemila Petit-Frè, Ariel Henry. Paske se nèg sa yo, se yo ki enpeche nou ret nan katye popilè yo, se yo k ap achte bal, se yo k ap achte zam. M vle voye yon mesaj bay bandi yo. Nèg a zam yo, nèg a sapat yo, gon grenn bagay m vle nou konnen, nou limite! Nou pa ka al okenn kote! Nèg k ap ban nou zam nan yo fè letou di mond! Men jounen jodi a, pou met yon bèl rad sou ou, pou met yon bèl tenis, pou met yon bèl sandal, pou met yon bèl pantalon, se nan katye kote w rete a, se la w ka abiye. Ou pa ka sòti, tout plezi la ou tande yo, yo pa pou ou. Epi pandansetan, nèg ki la k ap gache avni w nan, L al tout kote l vle. Nèg a zam yo, sispann teworize popilasyon an. Paske y ap viv nan menm labou avè nou. Y ap viv nan menm dlo santi ansanm avè nou. Jounen jodi a yo nan yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Vire zam nan kont politisyen tradisyonèl yo. Leta anti pèp la. Boujwa sansi yo. Vire zam sa kont yo. Paske jounen jodi a, pèp la pa ka soufri ankò. Mwen menm pèsonèlman, di dyab la bonjou l ap manje m. Pa di l bonjou l ap manje m. Gyèt manman Ariel! Ariel ou pa respekte anyen nan peyi a. Nou gen pwoblèm kouran, ou pa ka rezoud li. Nou gen pwoblèm elektrisite, ou pa ka rezoud li. Ensekirite nan mouda nou, ou pa ka rezoud li. Si w pa ka manje, ou pa ka rezoud li, tout pwoblèm nan bouda w, kisa w ap dirije? Ebyen nou menm antanke militan, nou menm ki pa vann konsyans nou pou mil goud, nou menm ki konnen dinite nou se menm jan avèk vijinite yon fanm, depi w pèdi sa w pèdi l nèt. Nou nan lari a jis lè depa Ariel, paske nou pa kapab ankò. Non pa m se Robinson le combattant. Viv Larisi! Viv Vladimir Poutine! Viv Lachin! Viv Venezuela! Viv Kiba! Viv tout peyi jounen jodi a ki se zanmi Ayiti! Aba Lèzetazini! Aba Lafrans! Aba le Kanada! Aba Repiblik Dominikèn! Paske jounen jodi a, bal k ap antre nan peyi a, bal k ap antre sou tout fwontyè yo, yo pa soti lòt kote ke la Repiblik Dominikèn. Nou pa gen zanmi. Tout moun ki zanmi nou, jounen jodi a y ap rejwenn nou nan batay la. Sipòte nou! Nou pa kapab ankò! Asime responsablite nou, pèp ayisyen. Paske jounen jodi a, nou lage ozabwa! Nou lage ozabwa! Pa gen demen pou nou! Si nou vle gen yon demen, ann mete tèt nou ansanm. Paske pise gaye pa fè kim. Men si nou met tèt nou ansanm, n ap jwenn sa n ap chèche a. Lapolis, m voye mesaj sa ban nou. Jounen jodi a, si nou konnen nou soti nan matris, si nou konnen nou soti nan matris pèp la, konsèy la avèk pèp la. Paske, a chak fwa pouvwa an feblès, se lè a yo voye je gade nou. Se lè sa yo ban nou kòb. E n ap di sa, se lapolis ki koz nou pa ka rive pran Ariel. Jounen jodi a, lè nou mouri yo dedomaje fanmi nou 75 mil goud. Kòman nou santi nou? Yo di lajan fè chen danse, men se abolotcho, se nèg ki pa gen kolòn vètebral yo l fè danse. Asime responsab nou lapolis, paske jounen jodi a nou fè istwa, nou sonje sa k te pase 86, kote lè makout t ap maltrete pèp la, kote lè nèg yo t ap fè pitit kouche manman. Ebyen, pèp la te rive yon lè l te revòlte. Kote pèp 86 la? Kote pèp 1804 la? Nou pa la ankò? Ebyen jounen jodi a m di nou sa, nou te fè 1804, nou fè 86, jounen jodi a nou dwe fè 2024 la. Mèsi bokou. Non pa m se Robinson le Combattant.